Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? E byenvni sou chanèl la ankò pou yon lòt fwa, pote yon nouvo videyo pou nou. E deja m ap remèsye tout nouvo e ansyen abòne nou yo ki pa janm lage nou, kenbe nou fèm e pou travay sa ke n ap fè a. E konnen ke se travay ke nou te pwomèt, n ap travay trè di pou n pote bon jan e nouvèl oubyen resèt k ap bon pou sante nou. E jodi a, nou vin pale de yon fèy ki vrèman efikas, ki bon pou plizyè tip de maladi. Ok? E m pral site, e pou m pral site non fèy la, epi tou, e pou tip de maladi ke li menm li bon. Ok, li vrèman efikas. M panse ke gen moun k ap gen nouvèl de fèy sa deja, ki tande pale de li deja e ki konn itilize l deja, men ki gen dwa tou pa konn e konsekans e oubyen plizyè maladi ke li menm li bon. E fèy sa se tizann, ok, tizann. Tizann nan li bon pou fann e pou fi, ok, li bon pou fi ki pa ka ansent, ok. Tizann bon pou fi ki pa ka ansent. W ap senpman fè te ansanm avèk li jan ke nou wè nan imaj la. Byen prepare te a nòmal. Ou fè yon te espesyal pou bwè, ok. Tizann nan tou li bon pou fanm ki pa ka ovile, ok. Li bon pou fanm ki pa ka ovile. W ap fè te ansanm avèk fèy tizann nan epi pou bwè, ok. E tizann ankò li bon pou gason e ki e gen spèm ki fèb, ok. Gason ki gen spèm fèb, lè spèm gason fèb, li rann li pa ka ansent yon fi, ok. E sa vrèman e konn bay anpil pwoblèm nan anpil fwaye, ok. E tizann nan ankò li bon pou fanm e ki gen polikis, ou di mwen tou ki kis nan ovè, ok. Kis nan ovè, lè fi a gen kis nan ovè, li konn rann li tou pa ka fè e timoun, ou konprann, li konn rann li pa ka fè timoun. Ok, tizann nan ankò li bon, e tizann nan bon ankò, li bon pou fanm ki pa ka kenbe pitit, ok. Fi a fin ansent la epi tou, e nenpòt ti bagay, yon timoun nan tonbe, ok. Tizann nan ankò li bon pou fi ki gen fribòm. Ke nou konnen fribòm ankò, se yon gwo bagay ki vrèman danjere, ki vrèman, vrèman danjere pou fi, ok. Li konn koz fi a tou pa ka ansent, ok. Li koz gwo danje. Tizann nan ankò li bon pou fi ki gen règ yo pa janm vini, ok. Pou fi ki gen règ yo ki pa janm vini, ok. Dèfwa gen moun ki konn pran planin tou, nan sezon planin nan vin fini, 2, 3, 4 mwa pase, yo pa janm ka wè peryòd yo. Ou konprann? Sa vle di sa li menm li bloke. Ok. E lè sa, kounye a, w kapab fè te ansanm avèk tizann nan tou pou bwè. Ok. Tizann nan bon tou pou fanm ki gen pèdisyon. Men fi pèdisyon. Men fi gen pèdisyon konn fè nenpòt 2, 3, 4 an yo an pèdisyon. Enben, te sa li menm l ap ede w. Fè te avèk tizann nan, l ap vrèman ede w. Li vrèman efikas. Ok. Li bon ankò, li bon ankò pou fanm e ki, li bon pou fanm e pitit pa ka grandi nan vant yo. Ok. Li bon pou fi tou ki ansent epi timoun nan pa ka grandi nan vant yo. Ok. W ap fè te a nòmal, jan ke nou wè l nan videyo a e nan foto a. W ap prepare yon te ki bon, vrèman espesyal pou nou kapab bwè. Ok. Ebyen, m panse ke se tou. Se videyo sa ke nou te pote pou ou. M panse ke nou kapab metrize videyo a e respekte prensip yo. Ok, nou wè pou kantite maladi ke tizann nan li menm li bon. Ok, ou menm ki k ap soufri avèk youn nan maladi sa, ou kapab fè l, k ap vrèman bon pou ou, k ap ede w avèk sante kò. Ok, sitou pou fi yo ki pa ka fè timoun yo, ki pa ka kenbe timoun yo, li vrèman bon pou nou fè. Paske nou konnen lè nou pa ka fè timoun, sa konn koz gwo danje, gwo pwoblèm nan fwaye nou. Lè yon gason bezwen timoun, li pa ka jwenn li, ok? E konseye nou kapab aplike l pou nou kapab fè l. Ok? Nou te pwomèt n ap toujou pote videyo sou chanèl la pou nou. E deja nou di mèsi ou menm ki pral gade li, ki pral pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi, k ap vrèman fè nou plezi. Ou va kite yon like, ok. Si le fo pou abòne, ou ka abòne ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la. Ok, si videyo sa tou te rive sou ou, ou va depoze yon like pou nou, ok, ka vrèman fè nou plezi. Se sèl fason kapab ede nou pou ankouraje nou avèk travay sa ke n ap fè a. Mèsi avèk ou menm ki toujou la, toujou gade videyo nou chak fwa n lage l, ki toujou pataje l nan yon gwoup oubyen yon zanmi oubyen yon fanmi. Ok, nou vrèman renmen sa. N ap tounen pou yon lòt pwochèn videyo pou sou chanèl sa. Babay, la pwochèn.